Senyè! Anmwey! Anmwey, lameri lajan! Anmwey! Pou lajan moun yo k nan men nan! Lajan moun yo k nan men nan! Lajan leta moun yo k nan men nan! Wi! Lajan moun yo k nan men! Anmwey! Pou lajan moun yo k nan men! Anmwey! Pou lajan moun yo k nan men! Anmwey! Pou lajan moun yo k nan men nan! Paske, si ke pandansetan yo vin kraze, yo lage nou nan lari, yo voye nou al sou twotwa. Yo voye, paske nou menm nou gen edikasyon nan tèt nou, li edikasyon nou an pa ban nou anyen. Li pa ban nou anyen. Pandansetan, ou jwenn yon travay, patwon ap mande w fanm, èske sa m di w la, patwon ap mande w fanm. Otomatikman, si ke se la nou jwenn pou n degaje. E ladan yo voye timoun yo lekòl. E ladan yo voye timoun yo lekòl. Se nou ki netwaye l. Se nou menm ki netwaye bò lanmè a. E ladan yo voye timoun yo lekòl. Sa pa lojik. Li pa lojik. Li pa lojik. Li pa lojik. Pa gen leta tou. Pa gen leta. Si te gen leta, se konsa pou ta ye. Pa gen leta tou. Travay pa gen pou nou fè. A wi, sa la pral gen aksyon la wi. Ale! Se pou sa nou degaje, nou chache kote pay la ye, nou ranje sa la konsa. Èske sa l oblije kraze? Èske sa kraze sa lòt bò la? Y ap kraze sa lòt bò yo. Y ap kraze sa lòt bò yo. Men sa k bare, men sa k bare bò lanmè an la. Lè nou fè sa. Jistis, se jistis m ap mande, paske nou nan kondisyon sa, tout moun gen pitit gason, n ap redi pou nou, si yo al vòlò, y ap pran yo, y ap bat yo, y ap maltrete yo, y ap maltrete yo, nou menm n ap chache mwayen pou nou viv, pou nou viv, èske leta ka kanpe konsa? Èske leta ka kanpe konsa? Lajan bank, lajan eskont, nan men nou manman pitit, hein? Kòman pou nou reyaji konsa? E pa konsa pou nou reyaji. Èske gen jistis? Se pi gwo k ap peze pi piti nan peyi a. Peyi a p ap janm ranje. Peyi Dayiti p ap janm ranje. Yo te avèti nou, nou te al kote yo. Yo te di nou y ap vini, y ap vini remanye yo ban nou. Yo pa janm vini. E lè moman, e lè moman, e wi bagay la rive. Yo soti. Men kisa yo Moun ki ba yo lajan, yo ba yo lajan, yo ba yo lajan gaz pou yo vin mete, pou yo vin kraze sa. Lè w di moun ki ba yo lajan gaz. Moun sou kote sa yo. Chak jou yo nan reyinyon. Chak jou yo nan reyinyon avèk moun sou kote sa yo. Bon mwen menm yo ka touye m. Mwen menm rele Bèlin. Men paske mwen gen 4 pitit, m gen 3 pitit gason pou m leve. Se aksyon m leve yo. Depi m konnen m fè pitit mwen, se lajan bank, lajan eskont, m ap pran pou m okipe yo. Si pitit mwen vòlò, si y al vòlò, m pa gen pou m ba yo, y al vòlò, yo p ap arete yo, yo p ap touye yo ban mwen. Degaje. Plis ke yon ane nou te fè avètisman deja. Pa bliye, e bò lanmè a se kote anpil moun kapab vini, vin pran ti benyen yo la. Ou ka konprann ke e lè nou fin avèti yo, yo menm antanke machann, nou menm nou nan enterè yo dabò. Kote yo ye a, li pa bon. Men jodi an la, si yo konsyan kote yo a pa bon, nou oblije retire l la. Kote n pral mete yo, majistra, e pwoblèm sa yo genyen? Tande, alò pou m fè swit a sa majistra Bob di an, pa bliye, nou menm nou reprezante meri an. Donk, se pa jodi an n ap sansibilize moun yo. Se pa yon bagay n annik vini nou fè briskeman. Nou sansibilize yo a ment fwa. Okontrè, wikenn ki sot pase la, samdi, dimanch nou te la. Nou avize yo. Nou di yo, se vre nou konnen se machann yo ye, se manman pitit yo ye. Donk, lekòl la va louvri, fò yo degaje yo, pou yo kapab siviv, peye lekòl, manje, tou sa. Men, yo konsyan tou, kote yo ye a pa bon. Nou deplase yo la, yo pral nan yon lòt konpatiman, paske plaj la li laj, li gran. Men konsyan ou menm jounalis, lè yon etranje vin la, yon vizitè vin la pou l pa ka gade lamè a, li pa bon. E anplis, sa yo fè la, se yon seri de bagay pou la chire, bagay la pa gen, li pa bèl. Èske w konprann? Donk, nou menm antanke majistra, ane a se patwonal Okay, nou gen posiblite pou nou mete yon festival sou plaj lan, nou pa ka kite plaj lan konsa. Donk, se pa retire n retire yo. Èske w konprann? Nou pral mete yo, pozisyone yo nan yon lòt pozisyon sou plaj lan. Nou pa retire yo. E nou pa fè l tou pou festival la sèlman. Li mèt apre festival la, p ap janm gen sa la ankò. Kòrèk. Plaj lan, n ap pral pozisyone yo yon lòt kote. Men se pa, e pa menm jan kote ke moun nan pran yon prela chire, epi yon ti choukounèt. Non, moun nan, n ap mete l nan yon pozisyon pou fè bote plaj lan. E nan sans sa. Majistra nou wè moun sa yo fason pa yo fè kay pa yo a avèk moun ki fè pa yo kay pa yo avèk blòk majistra sou akote plaj la èske moun sa yo pa ta sipoze gen menm sanksyon avèk moun sa yo ki sou kote plaj la? Gon kote pou n kòmanse, gon kote pou n fini. Nou kòmanse la jodi an, epi n ap fè lòt swivi yo. Epi sa m ap di nou tou, pa bliye plaj la se yon plaj. Li pa la pou konstwi. Tout moun ka ekout, ekout, ekout. Nou menm, pa gen yon moun ki ka di, pandan ke konsèy sa la, majistra, majistra Sylvie ki prezide l, majistra Morine, majistra Bob, te gen yon moun, nou youn te bay yon papye de konstriksyon la. Dayè, tann, tann, wi, mwen wè yo konstwi, menm jan w wè yo konstwi an. Men pa bliye la se leta. Dayè, ministè touris gen pwojè la a. Kòm nou menm ki pi pre yo, ki se pouvwa lokal lan, nou kòmanse la a. Men l pral fini lòt kote. Yo di lòt bò a bay gwo kòb wi pou yo rete yo debou la. Depi yo kab jistifye sa, vini avèk yon papye oubyen moun ki di yo bay kòb lan, nou menm antanke jounalis nou kapab fè swivi yo. Men, majistra pou nonb de moun nou wè ki mal konstwi bò plaj lan, èske sa ta vle di yon cho medyatik ke nou fè jodi a? Nou pa ka di yon cho medyatik, paske se aksyon nou fè. Mwen di w sa, sa nou fè a nou pa fè l sèlman pou festival lan, n ap kontinye fè l toujou jiskaske nou la. E sa pou konnen tou, jan majistra Bob sot di lan, nou kòmanse nan yon pwen, e nan yon pwen pou nou pa, e pa moun ki pou di sa pou nou fè. Se nou k otorite aktyèlman la, se nou ki fè sa a. Nou kòmanse la, men nou pral rive sou lòt moun yo tou. Si nou wè lòt bò a pa bon, kilè n ap tounen sou yo la? Bon, sa li revyen a nou menm pou n konn kilè n ap tounen. E lè n ap tounen, n ap anonse medya.